M ap di bonswa a tout pèp ayisyen, ayisyen, ayisyèn k ap viv nan tout kat kwen peyi an, Ayiti, Sendomeng, nan tout kote nan mond lan. N ap mande ki wòl Jovenel Moïse pou yon prezidan. Li pa ede pèp la, li pa fè anyen pou pèp la. Ayisyen nan Sendomeng mande pou Jovenel ba yo machin pou y al lakay yo, yo fèmen fwontyè, yo pa ouvè pyès fwontyè, Ayisyen yo ap pase grangou, Ayisyen yo pa ka peye kay. N ap mande pou Jovenel Moïse ouvè fwontyè a. Mande pou otorite yo ouvè fwontyè a pou Ayisyen yo kòmanse antre lakay yo. Menm si lakay yo pa gen anyen vre. Pase nou pa gen prezidan pou mande anyen pou nou. Pou peyi a ouvè. Pou peyi a ouvè. Menm si peyi a pa ouvè, pou fwontyè ouvè pou Ayisyen yo antre lakay yo. Ayisyen yo vle antre lakay yo pase yo nan soufrans, yo nan grangou. Sou konsyans Jovenel Moïse, sou Martelly, Martelly te toujou pale pou Ayisyen k ap viv nan Sendomeng nan la. Men sou Martelly, sou Jovenel, Jovenel pa janm di anyen menm pou Ayisyen. Viv Martelly mil fwa. Men, n ap mande pou Jovenel, si l pa ta vle kite pouvwa, pou l ouvè peyi a, ouvè fwontyè yo pou Ayisyen yo, mete machin nan tout anbasad ki gen nan Repiblik Dominiken an, pou Ayisyen yo kòmanse antre lakay yo. Paske Ayisyen yo ap mennen yon move vi. Maladi ap ravaje, grangou ap ravaje. N ap mande pou otorite ayisyen an mete ak otorite dominiken an pou yo ouvè fwontyè yo pou Ayisyen yo antre lakay yo. Pou Ayisyen yo antre lakay yo, ok. Ayisyen yo vle antre lakay yo. Nou vle antre lakay nou. Ouvè fwontyè yo pou nou antre. Jovenel Moïse, si e pa t bannann ou te konn manje lakay ou, bannann ou te konn plante, e pa konsa ou t ap bagay, chak jou ou pwomèt yon bagay, chak jou ou pwomèt yon bagay, ou pa janm fè anyen vre. Ouvè, bat pou peyi a ouvè pou Ayisyen yo antre lakay yo. Ayisyen yo vle antre lakay yo, yo vle ale lakay yo. Mwen bay figi m jodi an, m se nèg Akayè, natif natal. Nèg Akayè, manman m se moun Kafou. M bay figi m jodi an pou Jovenel Moïse ouvè fwontyè, bay otorite yo lòd pou yo ouvè fwontyè yo pou Ayisyen yo antre lakay yo. Mèsi a tout moun k ap gade ti videyo sa. On love.